Mwen pa konn sa. Mwen pa konn sa la. Koman w ye la? Mwen anfòm, wi. Kote w soti la? Sot anwo la. M sot fè ADN. ADN ADN kisa? ADN. ADN kisa? Mwen pa prete koze w. ADN pou kisa? Al fè, al fè. Sa w ap di la? Kilè w malad? Ou pa t al wè manman w? M t al wè l, m t al wè l. Al fè. M pa konprann misye vre non. Franchman, m pa konprann. Gade, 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 gade. Sa misye gen la? Vin pale w, vin pale w. Kiyès? Mwen menm? E pa ou, e pa ou. Vin pale w. E pa ou granmoun nan? E kiyès w ap rele? Kiyès ou rele la? Bebe m rele. Oh, oh. Ou rele? Ou genlè fou menn. Genlè tèt ou pa bon menn. Gon bagay m bezwen diskite ak misye. Kisa? Non, non, pitit mwen pa lage. Gon bagay m diskite ak misye frè m nan. M pa lage pitit mwen nan men trapde. Misye malad. Se yon ti bebe li la ye papa. Ok, ok, ok. M gon bagay pou m diskite ak misye. Kòman w Ah. Cheri, m pa lage pitit mwen nan men trapde. Wi, tonton, tonton li ye. Ban m, ban m, bon bagay m pale a misye. Tonton, m ap kenbe l pou pitit mwen. Bon bagay, bon bagay m ap pale a misye. Bon bagay. Bon bagay. Dayè, lè w t ap pran doulè lopital la, w pa t Ki doulè? Ki doulè? E mwen k t ap pran doulè, w pa t la. Pitit ou. Veye w avè l. Doulè. E deplase m, gon bagay m ap pale a misye. Ebyen, m ap deplase, bon m di nou m gon bagay m pale a misye. Bon m di nou m gon bagay m di bebe. 2 segond ou ba. 2 segond, gon bagay m ap diskite ak bebe. Gon bagay m ap pale ak bebe. Sa te pase? Sa l wè sa bebe? M bezwen, gon bagay pou m di granmoun nan. Gon bagay m pral pale avè w. Gon bagay m pale avè w. Wè, m p ap kenbe. Wè, ban m di w yon bagay. Aranje pye w monchè. Gade, kote w sot avè w la? Hein? Ou vle pale, ou vle pale, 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 ale. Wi, ale, wi, wi. Ale, ale, kote w sot avè w la? Yo sot fè ADN? Oh, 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 wi, wi. Yo, ban m di w yon bagay. Gade, ou wè? Ou wè? Ou wè? Ou wè? E pa misye k papa w non. Ou tande? Se pa misye k papa w. Ou wè, ou wè? Ou te konnen se pa misye k papa w? Ban m mete w. Ou wè, ou wè men, tonton m ye, tonton m ye. Ou wè nèg bouch sa, e pa li k papa w. Ou se pitit yon nèg, yon nèg k ap vann pen, yon fou pen, yon nèg k ap travay nan fou pen anba. Misye pa papa w menn, misye pa papa w. Ou wè, lè manman w te gwòs, se 12 nèg wi te bagay. Misye marye pou lawont, li pè pou w ap ri, ou konn bagay ou byen pase. Ki pitit ki te gen 12 nèg lan? Misye pa pitit mwen, li papa. Sa w vin rakonte la? Sa w fè pitit lan la? Sa Yo, gade, gade. N ap fin pale pita. Oh!